sa k ap fèt guys? Se nou menm ankò ki retounen lakay ou, se DMG Haitian Family ki retounen lakay ou pou yon nouvo videyo. Kòm nou konnen deja, jodi a se premye janvye. Se jodi a, se premye janvye, premye janvye 2021. Rezon ki fè se sèl mwen menm ki fè videyo sa, e lòt moun yo ap vini talè, nou pral wè kòman yo pral vini. Se paske chak grenn moun yon kote, sa ki nan vakans, sa ki nan travay, se kòm orè nou pa, orè, nou pa gen menm orè, pi sa fè ke ou pa wè nou ansanm. Mwen menm guys, nou pa vrèman wè m, nou wè Taïcha, nou wè Jenny ansanm. Pi mwen menm, nou pa wè m paske m te vrèman pa t gen tan, m te vrèman okipe, timoun. Sa fè nou pa t wè m. E, enben jodi a se mwen menm ki pote videyo sa pou nou. Kòman nou ye timoun? Kòman ane 2020 sa te ye pou nou? Mezanmi, m p ap pale. Ane 2020 sa, mwen, pou mwen menm, pou antouraj mwen, se te, bon, nou ka di li pa t trè, trè, trè move la, paske nou toujou vivan, gras a Dye nou vivan, Bondye pwoteje nou, Bondye kenbe lavi nou, nou still ap viv toujou. Se yon gras. Ebyen guys, m vin di nou bòn ane. Bòn ane a ou menm ki te toujou la avè nou. Bòn ane a ou menm ki fan enkondisyonèl nou, ki toujou gade chak ti videyo nou poste, menm si videyo a pa enteresan, li enteresan, ou toujou gade, ou toujou gade l. Menm si nou pa fè videyo, nou konn pran ti tan nou pa fè videyo, men ou still la avèk nou, ou swiv nou. Vrèman, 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 sa nou fè plezi. Sa fè nou plezi, timoun. Mèsi, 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 mèsi. Nou pa gen mo pou nou di w mèsi, dèske w ban nou tan, dèske w ban nou, ou konsakre tan, nou konnen tan w li presye, tan w se, ou gen, ou te ka fè yon bagay, yon lòt bagay avè l, men ou ban nou l, ou gade videyo nou. An premye lye, n ap gade, ta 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 ta, ta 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 ta, Taïcha ki vle nou di nou bòn ane. Tayouyou ki vle di nou bòn ane. Taïcha. Hello guys, kòman nou ye? Mwen se Tayou ki vin swete nou yon bòn ane 2021. Sante, pè, jwa, amou. Anpil lanmou guys, anpil lanmou pou nou di Bondye mèsi pou ane 2020 sa. Malgre ane a te pase nan men nou, men pou ane 2020 sa, li fè nou, kòmsi nou la toujou, nou pa gen anyen, nou pa malad. Menm si nou ta malad, nou retabli. Li fè nou wè ane an kanmenm. Mwen di Bondye mèsi. E m ap swete nou yon trè, trè bèl ane 2021. Malgre nou te pase mizè an 2020 an, malgre 2020 an pa t fasil ditou, men an nou mete tèt nou pozitif pou 2021 an, pou tout bagay ale mye, pou tout bagay ale anfòm, guys. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou, mwen renmen nou. Hello guys, sa k ap fèt? Se ankò DMG Haitian Family ki tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou. Yes guys, ti videyo m pote pou nou jodi a, se yon ti videyo tou kout jis pou m kapab di nou yon bòn ane. Bòn ane guys, bòn ane, bòn ane, bòn ane. M swete ke ane sa pote yon anpil bon bagay pou nou, anpil bon bagay nan lavi nou. Ke tout bagay nou te espere pou ane 2020 an, ke nou pa t jwenn, m espere ke nou jwenn li nan 2021 an. Yes guys, m di nou yon bòn ane, bòn ane, sante, pwosperite, tout bon bagay yo nèt guys, tout bon bagay yo nèt, bòn ane, bòn ane. Nou renmen nou anpil, n ap panse pou nou. M di ke m pa ka kite ane sa pase san m pa di nou yon bòn ane. Yes, m pa ka kite ane a kòmanse san m pa di nou yon bòn ane. Bòn ane guys, bòn ane, nou renmen nou anpil. Bye, love you, bisous, bye guys. Bòn ane ankò yon fwa. La, bòn ane, bòn ane, bòn ane. M swete ane sa pote chanjman nan lavi nou. M swete ane sa, moun ki pa gen matirite, gen plis matirite, travay lakay ou, travay ou, pou ogmante, pou al chache yon bagay de plis, paske nouvo ane, une année. Nouvèl ane sa, li ta sipoze pote bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay sèlman pou ou, ou menm k ap gade videyo sa. M swete w sante, pwosperite, bonè, m swete w tout bon bagay, tout bon bagay. M swete w tout, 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 tout bon bagay. Bon guys, se te mwen menm ki te antre lakay ou avèk ti videyo sa. N ap wè byento. M ap di nou guys, m gen videyo m fè pou nou, se videyo motivasyon, videyo m ap ti kòm m ap bay konsèy, m gen yo m poko poste yo men y ap vini. Bon, ofiramezi m ap poste yo, men m fè yo, yo la men se kòm lè m gen ti tan m fè yo, pi men m pa poste yo, men ofiramezi m ap poste yo. M pote, m bay bèl ti konsèy, mwen montre nou kòman pou nou evite kèk bagay, se sa. Se sa guys, mèsi a ou menm ki pran tan w, si w rive la se ke w renmen nou. Mèsi a ou menm ki ban nou tan w, mèsi a ou menm ki toujou gade videyo nou, mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa pou swete yon lòt moun bòn ane. Mèsi, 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 mèsi. Se te DMG Haitian Family ki te antre lakay ou pou ti videyo sa. Abòne, ou menm ki poko fè sa, ki fin gade videyo a, si w renmen nou, si w twouve nou bèl, si w twouve nou. Abòne, people, abòne. Pataje, like, kòmante. Di nou, bon, swete nou bòn ane tou. M swete nou pase yon bon ane, timoun, yon bon ane. O non de Jezi, m swete nou pase yon bon ane. M swete pou ane 2021 an pa menm jan avèk ane 2020 an. M swete ke lè ane 2021 an antre la, nan mwa janvye a la, pou tout bagay kòmanse kalme. Pou tout bagay kòmanse kalme. Bon, m pa preche. Ok. Wè la, legliz m prale, pi m di, ban m fè ti videyo sa. Mezanmi, bon, m bon, wè. M di ban m fè ti videyo sa pou m. Bye guys, DMG Haitian family.